de gloire et li digne de magnificence. Comme apôtre Paul dit, ne soyez pas inconsidérés, mais comprenez. Benediksyon pou moun maten an ki konprann Bondye, ki sezi Bondye, ki vle Bondye, k ap chèche Bondye. Benediksyon maten an pou moun ki ap chèche Bondye avèk zèl. Benediksyon maten an pou moun ki motive pou chèche li. Benediksyon maten an pou moun ki apiye sou Senyè a. E mwen di Senyè a mèsi. Li fè gras ke makadam e sanktyè Ansagalè a li koule. E gen anpil dyab Ansagalè ki konprann ke yo ka bloke travay la, gen anpil malfektè ki konprann ke yo ka bloke li. Yo pa kapab. Jezi gentan plante, yo pa kapab. Yè, pandan m anwo a, m ap di nan mwen, kisa m fè la? Paske sa pa pran anpil tan pou m te fè motivasyon an. E piske pa gen tan, n ap presire tan, m di kanmenm fò m koule l samdi. E machin pou m te fè transpòtasyon an an pàn. Epi pandan mwen ak frè Jean Woodzer te yon kote, epi m panse a yon lòt machin. Lè m al chache machin nan vandredi swa, machin nan an pàn pi rèd. Men gen yon moun ki t avè m, ki t ap ede m, li ensiste. Li ensiste, finalman, li start. M pa t fin kwè nan li nan samdi maten, m di m pral gade pou m wè. Li mache nòmalman. Men, imajine w ke ou pral koule yon beton, m sòti la, li te prèske 10 è. Mwen menm, m ap kritike tèt mwen, m ap di, èske pa yon bagay foli m ap fè? M te ka repòte l pou yon lòt jou. Aprè vèy de nwi an, malgre m te lage yon ti jan bonè, mwen menm m sot la a 4 è mwen. E pou m leve a 7 è, e lè sa a m pral chèche moun. E Lesenyè fè m jwenn moun, m jwenn yon ekip. E lè m rive, nou gade sab la, m bliye si m te itilize nan sab la. Lesenyè fè m jwenn yon kamyon a bou pòtan. Èske si w pral koule yon beton ou te pwograme? M poko fè bòdi, moun ki nan konstriksyon. M ap chèche yon klou Ansagalè, m pa jwenn. M ale nan tout magazen, prèske. M pa jwenn klou 3 pous. Yo di m, tout kote m pase, yo di m pa gen klou 3 pous. Bon, finalman, yo di m se klou 4 pous ki gen. M di ban mwen. Klou 4 pous la, yon gwo klou li ye wi. Men 4 pous sa m jwenn nan li fen. Li prèske menm jan a 3 pous la. M pa gen bòdi, m al yon kote, yo di m se mèt plywood yo pou m ta rele. Lè m rele mèt plywood yo, li di, ki pastè? E pa pastè Zetwa? M di wi, mwen menm. Li di fè m pale avèk moun nan. Li di moun nan, bay pastè a antre pou l pran sa l bezwen. Jiskaprezan l pa di m anyen. Ah, ou la? Li midi mwen, Beton poko lanse non. Ou konn sa ki ke m sezi, se ke m ta dwe ekstrèmeman fatige. Lè m sot Ansagalè 7 è, m sonje m manke dòmi, m kouche pou m dòmi. M leve a 2 zè di maten. M pa fatige. Epi, pandan m anwo a, gen yon zanj Bondye ki rele m, li di m li t ap panse a travay la, l pale kèk moun, li jwenn 300 dola. Li voye pou mwen, li voye l nan bank. Ou konn sa m ap reflechi la? Nan bank kounye a w a bay kòb. Men 300 dola sa a fò m jwenn. Ah. Ou pa la non. Ou wè, pandan m ap kritike tèt mwen, Bondye voye yon zanj. Ou konn zanj vle di anvwaye. Ah. Ou tande? Zanj vle di mesaje. Mèsi. Nou la, le Seigneur fè gras, li fini a 4 è. Bon, gon bagay m pa konprann. Talè, on ti siman, mezanmi. Tout sab nou met nan siman, siman di ban m sab. Pou moun ki nan konstriksyon, dozaj la ta dwe kalkile a 300 kilogram pa mèt kib, ki egal a on nèf bokit sab, piske mesye yo pa byen plenn, pou on sak siman. Bon, m mete 16, siman di m ban m sab toujou. M di fon kanpe la. Èske legliz la la? Donk, m di Senyè a mèsi. Pou moun Ansagalè yo, ne soyez pas inconsidérés, mais comprenez. Sa Bondye ap fè e pou glwa non ni, pou benefis moun ki vle levanjil serye. Nou la? Donk, m ankouraje mwen pou m wè ke apre yon vèy de nwi, m dòmi anviwon on 3 zè de tan pou m kanpe sou de pye m pandan tout jounen an, epi pou m leve a 2 zè di maten, epi pou m wè m la, m djanm, paske je me connais. Donk, sa se yon gras ke Bondye fè pou ankouraje ke li kontan travay. M ankouraje nou sèvi Bondye. M ankouraje nou pran Bondye o serye. M ankouraje nou atache ak Jezikri de Nazarèt. E dèfwa nou sou dout. Nou la? Dèfwa nou sou dout, men Jezikri li fidèl. Li pa konn abandone moun. Li pa konn bliye moun. Èske w la legliz la? Lè l di l avè w, l avè w. Men dèfwa mwen avè w, lè nou di n a Senyè a, gen dèfwa n al chèche kèk zawòt. Senyè a, n al chèche kèk zawòt. Men li menm, li fidèl, lè l di l avè w. Li epanye nou de anpil danje. Li epanye nou de anpil maladi. Li ban nou lasekirite. Èske w la legliz la? Li ban nou sali. Ke Bondye beni w maten an.